janm fè fi konfyans, tande. M kwè ladan l, m kwè ladan l, brother. M kwè ladan l. Ou kwè ladan l? Wi. Ebyen ou wè menn, ou wè mwen. Ou wè mwen m pa janm fè anyen san prèv, frè. E si w vle, si w gen kran, m ka ba w prèv. Se sa m ap tann. Di m, brother. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm m te fè videyo a, m ap ba w gade. Ton Roro. Ou wè verite a kounye a? M pa kwè nan videyo a non. Gen twòp bèl aplikasyon ki ka ban m sa. Bon sa k pi mal la brother, ou te aplikasyon te ka montre w madanm an m toutouni wi brother. Malgre m ba w prèv sa w ap gade ak 2 grenn je w epi w pa kwè. Ah sa pa prèv. Ben ok. Travèy sa travèy ou travèy li Don Roro. E kisa w ta vle m di w menm pou w kwè frè m? Monchè, ban m di w sa k pase. Ou wè lè Ayisyen bezwen kraze relasyon w, ou konn sa l fè? Li jwe lè men, je lè pye. Sa k ta di w ta vin ak yon aplikasyon konsa pou detounen atansyon m? Yo, sa pa ka dewoute m nan wout mwen non papa. M rive nan yon nivo nan moman, m tèlman kwè nan Wonderline brother. Menm si m ta va ale kay yon ougan, li ta va fon limyè pou mwen. Li ta di m se Wonderline k ap twonpe m. Yo, m ap pran klèren m. Kòm balèn nan la pou l limen, m ap kite l limen, m ap vire do m, m ap gentan wè ougan pa gen je pou l wè bagay konsa. Ok, se sa, se sa gason. Kontinye, kontinye. Ta sanble w bwè w grenn damou dòl. Se pa grenn damou dòl. Dayè m renmen l. Antouka m pa gen anpil diskou m pral fè avè w bòdè. Pase m gon bagay m pral jere la. Se sa m te vin di w men w pa kwè. Enben frè m, Pa gen pwoblèm m te kontan wè w. Antouka, on sèl bagay m konnen, lè bagay yo gen pou vizib y ap vizib. Pa gen pwoblèm. Don Roro, pa bwè, ou bwè twòp. Sa pa gen alkòl la k ap pale la Don Roro. Mèsi anpil. Wonderline p ap fè sa. Ok. Sa k pase? Sa w ap kriye? M pa santi m anfòm. Kisa w gen? M pa santi m anfòm. Ou gen lanmò? Non, men gen nan ka sa plis ke lanmò. Ou gen maladi? Sa k pase? Machè, ban m esplike w. Fwa pase, m pa konnen kijan bagay sa yo fè tonbe, m te gen yon seri de pyès sou mwen ki tèlman enpòtan pou mwen e fanmi m tèlman fè m konfyans, kanè bank mwen, yon seri de lòt bagay ki pèdi nan men m, m pa konn kibò m pral jwenn yo, kisa m pral fè. Kòman yo fè pèdi a? Èske w pa imajine ki dènye fwa yo te nan men w e ki kote w te pase tou? M sonje wi, men m pa sonje ki kote, ki kote yo tonbe. M pa panse ak anyen ditou ki kote l tonbe paske m pa gen okenn souvni de sa. Kòman? Pou gen yon bagay ki enpòtan konsa nan men w Malin, ou kite yo tonbe men. E kounye a kisa w konte fè? M pa konnen, m pa konn sa m pral fè, e sa k ban m pwoblèm nan wi. Èske w pa eseye jwenn yon moun kòmsi kote w te pase oubyen kote w te chita pou eseye mande l? Èske yo pa t wè yo pou ou? Non, m pa fè sa. Epi men se pa yon rezon pou w ap kriye monchè. Bon, kibò m pral jwenn yo? Eseye met fanm nan fanm ou. Ou oblije ap kriye pou sa? Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ah, mwen anfòm. Depi w di mwen anfòm, ou gentan konnen mwen anfòm tou. Ok. Sa fè m plezi wi. Bon, m wè de jou an jou bèl w ap vin pi bèl, sa k pase menm? Mèsi. Konnen. Anfèt. W ap fè efò. M wè m pa wè mak la nan vizaj ou, tout bagay ok kounya? Tout bagay ok, ou konnen m te fè lopital. Wi ok. Sa fè m plezi, m byen kontan sa paske sa k te pase a te vrèman deranje m. Kòm kounya m wè ou anfòm, se yon gran plezi. M bliye tout bagay ok. Sa k pase, se pase. Kounye a la, se prezan, fiti n ap jere, ok? Ok, men si w di n ap jere prezan, fiti, men m kwè nou ka rekòmanse sou menm lanse bagay ki te pase yo, kounye a nou pral pran prezan jiskaske pou nou vin gen yon fiti ak nou de. Eseye met fanm nan fanm ou monchè, jis pou w ka jwenn kòman ou pou w rekipere bagay yo. E pa paske m pa gen fanm nan fanm mwen non, se pa gason k nan mwen. Imajine w ou menm, kòb moun yo ap sanble pou yo konstwi, yo bezwen achte teren, yo voye yo sou kanè a. M gen prè de 100 000 dola sou li. Se pa kòb mwen non, kòb moun yo, si se kòb mwen, je m'en fiche. Kòb moun yo sou kanè a pitit, pou bagay sa pèdi nan men m la, mwen m konn kisa m ap fè. Ah bon. Bon mwen m pa wè kisa m te ka di w nan ka sa non. Paske w pa sonje ki kote ou te chita, ki dènye fwa kanè a te nan men w e ki kote w te pase tou. Petèt ou te ka fè zòn nan, ou te ka mande kèk ti enfo, petèt ou te ka jwenn yon moun ba w yon ide de sa. Men si w pa sonje anyen ditou, kisa m pral di w la? Kanè ki gen kòb wi, ki fasil konsa. Èske l rimou ki fè l fè sa? M te ka fè l tou, se yon erè. M just pa gen pwoblèm avè l. Epi tou, m wè ke se pa fot pa w. Men kijan w nan ki rete ou di paske l renmen m? Oh, pou yon moun pa t renmen w epi te fè sa l fè a? Bon, li te chwazi goumen avè m pou ou menm. Li te gen dwa, ou deja wè la, se yon bon santiman ke li te gen dwa gen yon pwoblèm ansanm avè w deja tou. Bon, ann pase sou sa. Bon, m bay vag. Pase se pase. Bon, sa mwen gen pou m di w pou nou ka moute. Ok. Lekòl la, so aprè lekòl m ap bezwen w pou nou ka fin planifye kèk bagay mwen anvi pale ansanm avè w. M pa kwè m ap kapab non. Paske mennaj mwen an la, depi lekòl lage, li pral di m ann ale. Fè yon efò kanmenm, just fè sa posib pou mwen, ok? Fè yon efò. Non, lèfini ou konnen, ak tout sa k pase a, m jis pa anvi m nan diskisyon ansanm avèk Tana ankò. M pa kwè ou pral nan diskisyon ansanm avèk Tana ankò, ok? Dayè, Tana pa gen okenn enterè nan mwen, m pa gen okenn enterè nan li tou. Ou konprann? Mwen just bezwen w pou nou ka pale. Just fè yon efò pou nou ka wè, silvouplè. Ok, men m pap fè anpil tan. No, m pa mande anpil tan tou. M te mèt te 2 minit ap sifi. Ok. Yes. E w, ki kote? Bon. Se pa posib pou nou wè la ankò? M pa kwè. Kòman la? Ok, w ap tann tout elèv yo fin ale? M pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann tou ale yon fwa. Yeah, m ap rete. Marline, kòm li fè chalè ou pap bwè avè m? Poukisa w oblije tris konsa pitit? Dayè ou gentan konnen kanè a deja pèdi. E an Ayiti, nou tèlman ap viv nan peyi majorite moun gen movèz fwa, menm lè yo ta jwenn kanè a, yo pap ka retire kantite kòb ki sou li a non. Men yo pap, yo pito fè yon lòt bagay avè l, yo pa chwazi ba w li. Eseye konsantre w babe. Dayè, ou deja konnen kanè a pèdi e l pap fasil pou retwouve l. Omwen, si w te gen yon ide ki kote w te pase, ki kote ou panse ou ka jwenn li, ou ta gon ti jan pi mye. Men ou pa sonje anyen menm. E kòb moun yo ki sou kanè a pitit? Men ou pa ka fè anyen la. Nan sans sa, ou bezwen detwi vi w pou yon kòb? Moun yo ap travay, yo ka toujou fè yon kantite kòb ankò. Ki fasil konsa? A, menm lè sa. Se vre m konnen tout sa k pèdi mal pou twouve, men ou pa ka tiye tèt ou pou sa. Se bon m pa twò vin lekòl la lòtrejou. Sorry, si tout fwa w pa t wè m lekòl la, m te oblije al fè yon ti bras paske ou konnen kòman bagay yo ye. M te oblije al jere sa paske ou gen lopital la pou fin peye. M oblije pa ka aktif lekòl la jan m te ye a. Ok, kòman aktivite w ye? Bagay kousi kousa jan w te konnen l deja. E kòman w santi w bby? Ou anfòm? Mwen anfòm bby, ou konnen. M pa t tande w, m pa wè w, m pa t santi m trèman alèz, men pou le moman la m kapab di w mwen anfòm. Serye? Ay, tèt la pa ba w pwoblèm jan l t ap ba w pwoblèm ankò a? Non. Demwazèl! Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Mwen, m son moun k ap travay bò legliz katolik la. Se aktivite m sa. Men, le pli souvan m toujou gen moun ki vin fè ti aktivite sa yo nan men m, se pwòpte soulye yo. Men m gen anpil elèv lekòl tou ki konn vin netwaye soulye nan men m. Kounye a, Se pandan te gon ti seren lapli, gon dènye demwazèl, e m netwaye bagay pou li. Kounye a, reyèlman, lè l ale, m wè gen pyès li ki rete bò kote m ap travay la. Sa vle di devan bwat chany lan, se la m wè m jwenn pyès demwazèl la. Kounye a la, e m wè foto a, se yon foto yon elèv. M mande enfòmasyon, yo di m se anlè a la e demwazèl la lekòl. Men, lè m rive m wè de wout, m pa konn ki kote m fè. Se te bon Bondye pou mwen, m wè w ap moute yon fwa. Silvouplè, èske ou pa ka pale m ki kote lekòl la ye pou m ka kwaze ansanm avèk demwazèl la? Èske w manje? Kòman jounen an te ye pou ou? Eksplike m. Ya byen, mwen manje, ou menm cheri, ou te manje? Wi, m fè sa. E, Bebou, sa w konnen k pase dènyeman? E m pa dwe di w sa non, men jan ka prezante a m oblije di w li. Ou konnen dènyeman gen yon ti patnè ki rele m byen serye. Li montre m yon videyo pou ou menm avè yon lòt nèg wè k t ap pale. Bon, malgre m pa ba sa gran enpòtans, men m te fè yon ti etone avan, men lè m fin byen analize bagay yo, lè m pran tan m, pran san m, m di tip de moun ke m konnen w ye a, m pa pral rive nan lojik sa yo. Malin, ou pa ka vin egzile w jis la. Toudabò, nou te konn lekòl la byen pwòp, chita nan lakou a, bay blag. Epi annik ou vin la, ou vin chita jis la. Sa vle di, e mande m sot mande jeran pou ou, kote l wè w pase. Epi l di m se la l wè w te desann wi. Antouka, Malin, nou pa ka ret chita la konsa. Ann eseye monte, epi n a wè sa n ka fè. Fò w pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, men. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ann ale. Ofon, lè m byen analize, m gentan wè se yon videyo travay. Se yon montaj, petèt yo ka wè relasyon pa nou ap byen fonksyone, pa l la ka nan difikilte. L anvi kraze relasyon an. An mwen menm se sa m, konsa m konsidere l. Yon videyo mwen menm avèk kiyès? Yon sèten Kovas. Videyo m ak Kovas? Wi, e ti patnè k nan lekòl la, e Kovas, ti patnè k gen gran bab la. Dread, li dread. Sa vle di li parèt li moutre yon videyo mwen menm ak Kovas. Ki jan l wè nou t ap fè a? Nou pa pral twò etènize n sou sa, kòm nou te gentan klarifye tout bagay. N ap lèse sa tonbe. Men, ou konn ki jan Ayisyen ye. Pa koute moun k ap vin ba w pawòl sou mwen, tande. Enben, si m t ap koute sa moun ap di, m panse depi menm jou a m t ap gentan pase alaksyon. Kòman w ye? M pa pi mal non sista, e ou menm? Anfòm wi, lontan m pa kwaze w. An ou konnen m la m poze sa w jere menm? M pa jere anyen non, sa k mennen w la menm? Ou konnen m lakay la, m p ap fè anyen, epi tou m di jodi a fò m fè pase lekòl la pou m konnen paske m anvi retounen lekòl la, epi pandan m nan wout la m rankontre ansanm avè jenòm sa, epi l ap pale ansanm avè m, mande m yon enfòmasyon de yon demwazèl ki pèdi yon pyès, m di se lekòl la m ap vini, epi menm kote a l di m yon ti grimèl, m di kapab se sista m, epi e sa k fè m tou vin ansanm avè l yon fwa. Lè w wè yo vin ba w pawòl konsa, kouri nan dèyè yo tankou chyen, paske yo pa renmen lè yo wè de moun alèz, oke. Baby, pa enkyete w, m ap jere tout bagay, si se pou moun, relasyon pa nou an ap ret solidè. Pèsòn moun pa ka entimide m sou sa. Dayè m renmen w, il sifi ke ou konprann mwen, ou mete tout konpreyansyon w deyò pou nou avanse. Se pa moun ki te fè m renmen avè w, se pa moun ki te ban m konsèy pou m al renmen avè w. Moun pa ka divize nou ansanm. Dakò? Dakò papi. Pa enkyete w baby. Dayè m renmen w, m ap toujou renmen w. Moi aussi bébé. E B, ou konnen dènyeman m t al mete kèk jou, e ou te dwe lopital la, m ap ba w kòb sa pou al peye nan lopital la. Dakò papi. Ok. Mèsi papi. Dakò. Ok. Sa w ap fè? Ou prale oubyen w ap al kondwi? Non. M pral kote direktè a, li te di li bezwen m, m prale kote l. Ou mèt ale. Lè m rive m ap. Direktè lekòl la? Ya papi. Enben pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Koute w byen. Dakò cheri. E tou dènyeman, pandan te gon ti lapli, ou te vin netwaye yon bagay nan men m. Bon, vrèman, m vin reyalize ou gon pyès ki tonbe. Kounye a se sa k fè e pa de mande m ap mande pou m wè si m te ka wè kote w rete. M pa janm jwenn. Se pandan m anba, epi m wè demwazèl sa ap monte. Malgre gon moun ki ban m enfòmasyon an wi, men jan li ban m li lan, m pa ka konprann ki kote lekòl la ye. Kounye a se li menm m wè ki montre m lekòl la. Kounye a m eseye. Se vre? M te vin pote pyès yo pou ou. Se reyèlman se sa m te wè. Ou serye? Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi. M te deja fin dezespwa e sa m t ap pale ak demwazèl sa la. M te deja fin dezespwa, m panse m p ap jwenn yo. E sa te fè m tèlman tris. Demwazèl la t ap ankouraje m depi. Sa gen konsa? O o! Konsa menm ou rezone? Kòman m rezone? On bagay te pèdi, ou pa menm konnen se pa mesye a ki te vòlè l menm. Depi nan figi l, fò gen wè l make BV wi, bare vòlè, gad fè lè l. Ou pa ka pale a mesye a konsa. Kòman m pale avè l? Ou pa resanble ti vòlè k ap mache? Bagay sa mande reflechi. Bon, ki rapò Anderline gen a direktè, li di m pral kote direktè? Pa gen lekòl. Fò m met yon siveyans sou Anderline wi. Yo soumoun konsa. Li genlè pote koze ba Jile. Bon kòman w fè landjèz konsa? Non, fò m aranje m wi. Premyèman, m gen Tana nan dèyè m, epi ti nonm nan li pote koze ba Jilio ankò. Ok. Paske m p ap dakò pèdi pou anyen. Non. Don Roro, video Don Roro ban m lan, menm lè m wè s on kolaj ye, non. Fò m ta mete siveyans. Lafimen pa janm soti san dife. Bon, m ay kontwole. Depi nan figi a moun nan fò gentan wè se vòlè li ye wi. Ou pa ou pa gade koze. On bagay pèdi ou tonbe nan nan remèsye moun nan, ou pa menm konnen si se pa moun nan ki te vole l sou ou menm, on bagay nan valiz ou kote l jwenn li? Kote w jwenn li? Se pandan l ap deplase genlè telefòn telefòn te sou li pandan l chita. Telefòn te sou li pandan l chita. Di w vole l! Di w vole l! Gade li tou santi fò wi. M pa vle, m pa vle. Ou pa benyen nan dlo? M pa di l anyen, pa pale konsa. E pou kisa w kanpe la toujou? Sa w ap tann? Kisa w ap tann? Dezole pou reta. Ou kanpe la lontan? M kanpe trè lontan men ou ta salye m kanmenm. Bon nou te wè deja. Lè ki jan lekòl la nou te? Ok. Ok. Bon. Pou sa mwen vrèman renmen la. Konsènan sa ki te pase lakay la. M konnen m di w m bliye sa. M aksepte w bliye sa. Mwen menm tou, m kapab di m bliye sa, se yon konfizyon m ap fè ansanm avè w de sa k te pase a. So, mwen vle pou yon rankontre ansanm avè w lakay la, dakò? Pou al fè diskisyon lakay ou ankò? Non, se pa sa ditou. Mwen gen yon sipriz pou ou.